moun ki gen sou entènèt yo, nou pa janm ankouraje yo anyen. Tout moun sou entènèt lan se bon moun. Pou mwen tou, ki rapò sa gen avèk medya pou bay medya l? E pa paske w bezwen desann mwen, paske w bezwen kraze m ki fè w bay medya l pou fè videyo. Antouka, m ale tande papa, m pral nan tounaj men l gentan 9 è 58. Ban m rele moto pou vin chèche m la, m al nan tounaj li domine m tande. M pap fache pou nou ankò sou entènèt lan e nou pap jwenn mwen. E m tèlman gen yon bagay pou nou fè m sou entènèt lan m pa di, men sa a kòm m te gentan pale yè e si m vin mande lapè pou Lovely Love, fòk m te demaske ipokrit karesan sa yo. E timoun pou ton, kijan ti tonton sa rele wi? E a m pap rive jiske la. Timoun pou sa, e pou sa, mwen bloke ni Widiana ni Milova. Gen de moun ki pa egzanp pou mwen sou entènèt lan. Gen de frekantasyon m pap fè ankò nan lavi m. E ni Widiana, si w te ka vin lakay mwen, ou pa menm konn papa adoptif mwen, ni an pwent ni an penti. Ou fou ou gwòsè pawòl konsa, si w di l vre, kòm m pa kwè w ka di yon bagay konsa. Si se Milova ki di l vre, jodi a m sot priye pou ou, si se sou konsyans ou tout moun yo ap denigre Widiana sou entènèt lan konsa, m priye pou ou cheri, pou Bondye pase avè w. Mwen m deside gen de frekantasyon m pa fè sou entènèt lan ankò. Se sa k fè m chwazi bloke ni Milova ni Widiana ni sou Instagram ni sou WhatsApp mwen, e sou TikTok m pral fè menm bagay la, e sou YouTube m pral fè l, jiskaske m bay sinema a do, m bay sa vag. Lè m rive yon kote, m ap toujou salye yo, m ap toujou di yo bonswa, men jan de moun sa yo, m pap swiv yo paske yo pa egzanp pou mwen. So, mèsi a tout moun ki t ap gade. Si gon moun nan moman an la ki toujou egzanp pou mwen la, se Fednaelle, nan medam nan, pami tout medam bann trèt sa yo, e ki te nan MK Agency an, si gon moun m ap toujou swiv sou entènèt lan, se Fednaelle, malgre sa yo fè l, malgre sa yo di, pa gen moun ki inosan, pa gen moun ki pafè, men li toujou la, li toujou la, li pa janm pale, li pa janm demaske ipokrit karesan yo, mwen menm, sa te fè m mal, m pa t ka kenbe l, m ap toujou swiv Fednaelle, m ap toujou swiv Jenny Queen, m ap toujou swiv Gina, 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 wi Gina, menm ke l pa tèlman fè feyton ankò, m ap toujou swiv Anabelle ki retounen avèk yon pakèt pwojè la ankò, m ap toujou swiv Christie, m ap toujou swiv yon pakèt medam yo, sa m pa site yo, poukisa m di m ap swiv yo, paske menm ke yo gen ti pwoblèm yo a entènèt la, men yo pa janm melanje, yo pa janm melanje Win Christoo nan afè yo, yo toujou ban m respè a menm jan m ap ba yo l. Se moun sa yo ki egzanp pou mwen pou le moman. E imedyatman yo ta fè yon bagay, yo ta eseye desann mwen, mwen menm m ap unfollow yo tou paske mwen menm gen pou moun ou pa egzanp mwen, ou pa ka menm ban mwen yon konsèy. Tout vye konsèy ou konn ap bay sou entènèt la Milova, ann sispann paske ou menm se pi gwo trèt ki genyen nan sinema a la, si w ka pote enfòmasyon bay medya pou fè videyo sou medam yo. E wè Fednaelle m redi w li ankò fò w fè trè atansyon. M pa di w mefye w, m pa di w pa pale a besti w, men fè trè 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 atansyon. Sèl sa m ap di w. E pou lòt aktè aktris yo, Maestro Kerwin, m vrèman dezole pou live sa m fè a. M vrèman vrèman dezole pou live sa m fè a. E Steve Biko konseye m, m vrèman vrèman dezole. Tout fanatik ki se konseye m yo, tout moun ki toujou, e pwòp tèt pa m mwen bay yon direksyon ki se konseye tèt mwen ankò a. Esperanza ki se konseye Win Christoo, m felisite nou, m renmen nou anpil. M renmen tout moun anpil, men gen de moun ki pa egzanp mwen ankò, m pa chwazi swiv ankò. M pral bloke dam nan sou TikTok tou paske m annik bloke yo sou Instagram, Facebook, e tout kote. Kòm m pa itilize Facebook, m gon paj Facebook, m pa tèlman ekri sou li. M pral bloke yo sou TikTok la mwen menm pou menm afè m pou yo pa wè, pou yo wè l sou medya yo. Men moun sa yo pa egzanp pou mwen. Gen de moun ki pa egzanp pou mwen. Kit Widiana te di l, kit Widiana pa di l, Widiana pa egzanp pou mwen. Milova pa egzanp pou mwen. Milova se yon moun ki ka met yon kouto anba kou m, m p ap pale, e poutèt sa m bloke l, moun sa yo pa egzanp pou mwen mwen menm. E gamèz yo, e bòz yo renmen, e zenyèz yo ye tankou yo pa nan kan atis, se foli atis yo genyen. M tande yo gen 7 an, 8 an nan sinema, yo pa menm konn kijan pou yo ede yon ba yon moun lanmen pou monte. So gen de moun ki pa egzanp pou mwen, e Bondye kounye a, tankou Wendy te di, m pa sonje pawòl la non, m son moun ki te lage m pa t an sekirite, kounye a Bondye fè m an sekirite, kounye a m gon fanmi kounye a, m gon fanmi kounye a, m gon fanmi, m gen konseye, m gen moun ki la pou mwen, m gen frè, m gen sè, m gon mari, pou m di m gon mari, paske se mari m li ye, m gen kouzen, m gen yon pakèt moun ki la pou mwen. M gen frè m, m gen bon frè m, m gen frè kote.